So, aktyèlman la, li fè minwi. Li fè minwi, m ap filme videyo sa. Videyo sa, se videyo pou m anonse retou mwen sou YouTube. So guys, I am back, I am back, I am back. Allô, allô, salut à tous, bonjour tout le monde et bienvenue sur ma chaîne. Déjà, merci à tous mes abonnés. Vous qui n'êtes pas encore abonnés, je vous invite à le faire maintenant pour ne pas manquer mes vidéos. Et surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Merci déjà. I love you guys. Donk, kisa ki fè mwen pa t poste, guys, pandan on mwa e kèk semèn? Donk, sa ki fè mwen pa t poste, se paske moralman, mwen pa t santi ke mwen te prè pou sa. Mwen pa t santi ke mwen te kapab rete devan kamera a la pou mwen ap pale, pou mwen santi mwen nan po mwen tou e tou, pou mwen genyen gete sa. So, e sa k fè mwen pa t filme videyo, paske mwen pa ka ap poste videyo motivasyon, epi videyo divètisman tou e tou. Epi pou mwen ap filme videyo a, guys, pou mwen pa genyen kè kontan. Non, li pa fè sans. So, dezyèm bagay ki fè mwen pa t poste videyo, se paske mwen t ap chanje apatman, guys. So, m pa t ap ka filme videyo paske m te gen anpil bagay pou mwen te mete an òd. Byen ke mwen poko fin met tout bagay an òd, guys. So, mwen fè sakrifis la, mwen filme videyo a kanmenm. Men, brèf. Twazyèm bagay ki fè mwen pa poste videyo, se travay mwen rekòmanse. Se youn nan bagay tou ki fè mwen pa gentan. E si nou kapab remake nan vwa mwen, vwa mwen ale nèt, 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 nèt. Paske mwen fè jounen an ap pale. So, vwa m ale. Nan va eskize mwen, ok? Donk, kisa k fè mwen pa t poste ankò? Se paske mwen te vle filme pi bèl videyo pou nou. Jan ke nou ap gade la, guys, nou wè jan ke mwen byen eklere, ok? So, nou wè kalite videyo an, li meyè ke videyo ke mwen te konn poste avan yo. Donk, mwen te vle filme bèl videyo pou nou, paske mwen konnen nou renmen sa ki santi bon, ok? Sa ki pwòp, so, e sa k fè mwen te pran ti tan pou mwen te kapab fè aranjman sa yo, achte kèk bagay pou mwen te kapab filme videyo pou nou, hein. E sa k fè nou sipoze abone tou. Nou sipoze abone. Nou sipoze abone. Nou sipoze abone. E si nou pa abone, di m kijan mwen ap ankouraje m la. Si nou pa abone, si nou pa abone, m ap tann nou. Fòk nou pataje chanèl la, ok? Fòk nou pataje l. Epi tou, guys, jan ke mwen te di nou avan, so, m ap melanje videyo yo sou chanèl mwen. Mwen p ap sèlman fè videyo motivasyon, men m ap fè prank, challenge, vlog, videyo cheve, etc. Men gon lòt bagay ke mwen anvi fè, men fòk mwen fè l de konsè ansanm avèk nou. Sa ke l ap ye, n ap jis di m ki lè nou ta renmen mwen poste videyo nan semèn nan. E m ap fè efò pou mwen poste videyo omwen 2 fwa pa semèn. Paske mwen pa vle di 3 fwa, paske mwen gen lòt aktivite ke mwen ladan yo. Donk, mwen p ap ka di 3 fwa. Donk, sa ka rive 3 fwa, men mwen di 2 fwa. O minimòm, ok? So, mwen ta renmen nou pwopoze m yon jan jou nan semèn nan. Èske nou vle lendi, mèkredi? Èske nou vle madi, jedi? Èske nou vle mèkredi, vandredi? Èske nou vle jedi, samdi? So, sa depan de nou. Nou mèt kite nan kòmantè a ki jou nou ta renmen ke mwen poste videyo. Epi tou, guys, gon lòt ribrik ke mwen ta renmen ajoute sou chanèl mwen an. So, toujou de konsè ansanm avèk nou, ki ap rele Vo Story, istwa nou, ok? Donk, mwen vle ajoute ribrik sa, kote ke nou ap eksplike de zistwa, on fè kèlkonk ki te rive nou, epi mwen menm, mwen ap li l, pa egzanp, m ap fè yon videyo, m ap li l, m ap bay pwendvi pa m sou li, epi lòt moun ki pral gade videyo ap ka kite konsèy pa yo nan kòmantè a. E lè sa a, nou p ap sèlman gen opinyon pa m, men n ap gen opinyon pa lòt moun. Yo toujou di, men anpil chay pa lou. Donk, tanke nou ka jwenn konsèy, nou ka jwenn moun oryante nou, nou ka jwenn moun konseye nou, mwen panse ke li ap mye. Donk, kijan mwen ap fè sa? Donk, nou p ap kite jan de, kòman m ta di, si n ap eksplike yon, si n ap eksplike m yon bagay pou mwen fè yon videyo ke nou ta renmen gen yon konsèy sou li kèlkonk, nou p ap kite yo nan kòmantè a, ok? Nou ka ekri m sou Instagram mwen ki se lm.letsmotivation 98. Donk guys, sa se non 5 moun ke mwen chwazi pou mwen mete minit pou yo. Sa pa vle di ke lòt moun ke mwen pa chwazi yo pa voye moun vin abone sou chanèl mwen an. Men se moun sa yo mwen toujou wè le plus souvent ki kite yon kòmantè tou e tou. So, e sa k fè mwen pran yo, ok? Epi yo voye anpil moun vin abone sou chanèl mwen. Donk, wè. Epi yo trè aktif tou, ok? Donk, premye moun nan se Geffrard Ernite Marty. So, mwen pa konn si mwen byen pwononse non l, ok? Donk, dezyèm moun nan se Emilienne Marius. Twazyèm moun nan se Jose Louis Oval. So, m pa konn kijan non an pwononse, ok? Pi katriyèm moun ke m chwazi an se Belfort Guiland, ok? Se de moun ki toujou la, ok, sou chanèl mwen an. Epi, senkyèm moun ke mwen chwazi se Marc Simon Guillaume. Ok, donk se 5 moun sa yo ke mwen chwazi paske yo trè aktif sou chanèl mwen an. Epi, anpil anpil nan yo voye anpil moun vin abone sou chanèl mwen an. So, lè nou fin tande non nou guys, so ekri m sou Instagram mwen ki se lm.lexmotivation 98 pou nou kapab kite nimewo nou. Donk, mèsi anpil, mèsi anpil e pa bliye, lè mwen rive a 3000 abone, m ap refè yon lòt tiraj ankò e lè sa m ap chwazi plis moun. E tank m ap rive a pi gwo nonb dabone guys, aprè se pa minit ke mwen pral bay, ok? Donk, lè mwen fin rive a omwen 5 ou 4 K, ok? Donk, se pa minit ke mwen pral bay, m ap bay lòt bagay. Men, fòk mwen rive plis abone. Donk, mèsi anpil, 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 guys. Mèsi paske nou soutni mwen. Mèsi paske nou voye moun vin abone sou chanèl mwen. E pa bliye, guys, m pa manke anpil pou m rive 3000 abone. Telefòn sa ki nan men w lan, w ap gade videyo sa, peze sou ti bouton wouj lan ki make s'abonner, an anglè ki make subscribe. So, fè sa kounya. Sa w ap tann? Sa w ap tann? Epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab notifye w chak lè mwen lage yon videyo. Bon guys, se la m ap mete fen a videyo sa. E pa bliye abone ankò yon fwa, pataje, epi kòmante. Kite sijè nou nan kòmantè a oubyen ekri m sou Instagram, lm.lexmotivation 98. Mwen kontan retwouve nou la. E pa bliye kite jou yo pou mwen ke nou ta renmen mwen poste videyo yo. Mèsi anpil, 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 anpil. Mwen renmen nou e mwen trè, trè, trè kontan retwouve nou la sou YouTube pou mwen kapab poste videyo, pou mwen kapab amize mwen ansanm avèk nou, pou mwen kapab aprann anpil bagay de nouvo tou ansanm avèk nou. Mèsi anpil guys, mwen renmen nou. Se Lex. Mèsi anpil. Bye.